Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun nan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padone peche m yo. Li geri tout maladi m yo. Li wete m nan bouch twou a, li beni m. Li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Li kouvri m ak benediksyon pandan tout lavi m. Li fè m rete jèn ak tout fòs mwen tankou malfini. Nou salye w nan non Jezi, ou menm k ap koute nou nan lè sa a. E se emisyon Source de Vie ki antre lakay ou. E ou menm ki deja fè pati fami emisyon Source de Vie, nou kontan pou nou antre lakay ou. E nou di w mèsi ou menm ki deja pataje priyè lan afen ke famiy lan kapab grandi. E deja ou menm ki swete fè pati fami emisyon Source de Vie, nou di w byenvini nan emisyon sa a. E avan menm nou ale priye, nou ta renmen poze yon ti kesyon a chak moun nan lè sa k ap koute nou. E a l'instar de salmis David ki ekri Som 103 pou l manifeste rekonesans li anvè Bondye, ebyen nou ta renmen poze w ti kesyon sa pou nou di w, konbyen de fwa ou konn pran le tan pou di Bondye mèsi? Konbyen de fwa ou konn pran le tan pou sèlman gade tèt ou epi pou di Bondye mèsi? Ou sèlman gade ou menm ki gen de men epi w di Bondye mèsi? Èske w konn pran tan ou sèlman gade ou menm ki gen de pye, ki pa gon fo pye, ou sèlman gade ou menm, ebyen, k ap mache sou de pye w, ki pa gen yon baton? Ou sèlman gade ou menm ki genyen de men, ki pa mancho, epi k ap fè tout travay ou. Èske w konn pran tan pou w ap analize tèt ou, pou w ap gade tèt ou, epi lè w fini pou w leve de men w anlè pou w di Bondye mèsi? Èske w konn pran tan pou w ap gade ou menm ki pa kouche sou kabann lopital, ou menm ki pa gon oksijèn nan nen w, ou menm ki pa gon tib ki pase nan nen w ki tonbe anndan vant ou? Ou konn pran le tan pou w ap gade ou menm ki pa kouche sou kabann lopital epi bò vant ou louvri, gen yon tib ki soti pa deyò epi ki konekte avèk yon sachè, epi se nan sachè sa w ap nouri, epi ou fè tout bezwen w. Èske w konn pran le tan pou ap analize tout sa yo epi finalman pou pete yon kri de remèsiman, pou pouse yon kri d'action de grâce pou di Bondye mèsi? Èske sa ki t ap travèse salmis David lan pandan ke l ap l ap pale pou l di, Kite m di Senyè a mèsi? Menm santiman sa ki t ap travèse David lan, èske l konn travèse w? Salmis David di, Kite m di Senyè a mèsi, kite m di Seyè ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi, m pa dwe janm bliye byenfè Bondye yo nan lavi m. Èske Bondye pa fè anyen pou ou? Wi, se nòmal, se nòmal. Sa vle di, si w twouve Bondye pa fè anyen pou ou, alò m p ap di si Bondye pa fè anyen pou ou, en. Bondye fè. Men gen moun ki pa kontante, ki pa janm kontante de sa Bondye fè pou ou. Alò se nòmal, si w pa janm kontante de sa Bondye fè pou ou, sa ka rive, sa ki t ap travèse, sansasyon ki t ap travèse David lan, li pa janm travèse w. Wi, yon moun ki pa janm satisfè, yon moun ki pa janm kontante, en, sa p ap etone m si moun sa pa janm santi yon emosyon konsa k ap travèse l, li pa janm santi yon sansasyon konsa nan li menm k ap travèse l. Men David li menm, en, David ki eksperimante Bondye, David ki twouve sa Bondye fè pou li, ebyen li pa ka rete konsa. Ebyen David kòmanse pale, David kòmanse ekri pou l di, kite m di Bondye mèsi. M santi jan David ap eksprime l, jan David ap pale nan Sòm nan, se kòmsi pa gen moun ki ka anpeche David pale. Kèlkeswa moun ou te ye a, ou pa t ka anpeche David di Bondye mèsi pou sa Bondye fè pou David. E ou menm? Èske pou sa Bondye fè pou ou, ebyen, si w ta kanpe devan gran asanble pou di Bondye mèsi, èske yon espri timidite ka anpeche w di Bondye mèsi? Wi, nou pa inyore timidite an, li la. Men konsa tou, gen anpil moun ki toujou lèse yo anpòte pa espri timidite sa a pou di Bondye mèsi. Non! Ou dwe kanpe pou Bondye. Ou dwe di Bondye mèsi nan gran asanble. Ou ta dwe kanpe menm jan avèk salmis lan nan le Psaume 116 ki di, Kisa m a fè pou Senyè a, pou tout byen li fè pou mwen yo? Ou ta dwe lè w kanpe ou pa konnen kisa pou di Bondye. Ou ta dwe kraze kay la, ou menm ki nan yon kay, pou sa Bondye fè pou ou, ti kay sa a ta dwe twò piti pou ou. Pou sa Bondye fè pou ou. Bon, si nou ta kòmanse enimere sa Bondye fè pou ou, ou t ap wè gen rezon nan lè midi sa pou di Bondye mèsi. E premye bagay nou ta kòmanse enimere pou ou menm, gade ou menm, kowona pa pote w ale. Bon, nou p ap di plis. Sèlman sa, ou la toujou, alòske kowona frape w, li pa pote w ale. Poukisa? Bondye pa bay pèmisyon. Èske se paske w pi bon? Non. Èske pa gen rezon pou di Bondye mèsi? Wi. Salmis lan di, Kisa m a fè pou Senyè a, pou tout byen li fè pou mwen? Bondye pa fè anyen pou ou. Sèlman vivan ou vivan toujou a Bondye fè pou ou. Ou ta dwe di Bondye mèsi. Lefètke w ap viv toujou, sa ta dwe yon sijè de remèsiman pou ou pou di Bondye mèsi. Salmis lan di, M ap ofri yon bwason bay Senyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt la. Konbyen de nou ki te pwomèt Bondye, si ou pa kite kowona sa a pote m ale, ebyen lè legliz yo ouvri, m ap fè sa pou ou, m ap fè sa pou ou, Senyè? Gen otè ki chante ki di, Mwen va antre nan tanp lan ak aksyon de gras nan kè m. Mwen va antre nan tanp lan ak lwanj. M va di sa se jou Senyè Jezi te delivre m. M ava rejwi paske l te fè m kontan. Ou menm toujou nan lè sa a ki jwenn opòtinite, asanble ou gentan ouvri, èske w fè sa w te di w ap fè pou Bondye a? Èske w te bay Bondye aksyon de gras? Sa w te pwomèt Bondye a, èske w te fè l? Lè salmis lan di l a ofri bwason bay Senyè a paske li delivre l, non, se pa paske Bondye bezwen bwason an. Men ki sa sèlman Bondye bezwen? Li bezwen ou fè lwanj li. Bondye pa vle pou w se yon engra anvè li menm. Se pa paske Bondye konn swaf, se pa paske Bondye konn grangou. An nou gade nan Sòm 50, ki sa l di nan vèsè 12? Bondye di, si m te grangou, mwen pa ta janm bezwen di nou sa. Paske tout tè a ansanm ak tout sa k ladan l se pou mwen yo ye. En, si Bondye te grangou, se pa nou menm li ta di sa. Bondye pa mande w bèf. E nou konnen byen sa m pral di an. E nan liy mwen prale a, anpil moun gentan konprann. Bondye pa mande w kabrit. Li pa mande w bèf. Li pa mande w anyen. Bondye pa mande w tout sakrifis sa yo. E w ap wè moun, ebyen, ki pa konnen Bondye, moun ki p ap sèvi Bondye, ebyen, k ap sèvi, ki gen vye lwa k ap sèvi. E pafwa, lè dyab la reklame nan men yo, swa bèf, swa kabrit, e l pa bezwen konnen menm si w pa genyen. Pafwa moun nan konn pa menm posede, l pa menm genyen pou l manje menm, men sa pa regade l. Men Bondye li menm li pa mande w ni kabrit. Bondye pa mande w yon towo. Li pa mande w. Li pa mande w bagay sa yo. Li di si m te grangou, m pa ta bezwen di nou sa, paske tè ak tout sa k ladan l se pou mwen yo ye. Èske m manje vyann towo? Non, Seyè a pa manje bagay sa yo. Èske m bwè san kabrit? Non. Men, men sa pou w fè pou Bondye. Men sa Bondye bezwen w fè pou li sèlman. Di l mèsi pou tout bagay. Se sèlman sa Bondye bezwen nan men w. Se remèsiman. Paske nan vèsè 23 li di lè yon moun chonje di m mèsi pou tout bagay, se lè sa li fè lwanj mwen. Osi senp ke sa. Yon remèsiman. Bondye pa mande w kabrit, li pa mande w bèf, paske l di w l pa manje bagay sa yo. Li pa mande w bwason l pa bwè. Si l te grangou se pa nou menm li ta mande. Paske tout bagay sa yo se pou li. Men l sèlman mande w remèsiman. Fè lwanj li avèk des mots de remerciement, avec des mots d'action de grâce. Lè sa a ou manifeste rekonesans ou anvè Bondye. E yn fwa ou manifeste rekonesans ou anvè Bondye, ebyen pami 10 lepre ke Jezi te geri yo, tou le 10 te ale. Men 9 ale. Yon sèl ki retounen vin di Bondye mèsi. Yon sèl ki retounen vin di Jezi mèsi. Men ou konnen, li pa t sèlman jwi de gerizon, men l te jwi yon lòt privilèj ki te le salut. Sa vle di, toutotan ou pa manifeste rekonesans ou anvè Bondye, toutotan ou rete engra anvè Bondye, gen anpil bagay ou p ap ka jwi. Gen anpil lòt benediksyon w ap rate yo. Ou mete tèt ou an reta. Men nan lè sa nou pral apwoche devan twòn Bondye avèk des mots de remerciement, avèk des mots d'action de grâce pou sa Bondye fè pou ou. Sa ka rive lontan ou gen yon bi priyè devan Bondye. Sa ka rive ou gen yon kay w ap mande Bondye. Wi, sa ka rive ou gen yon maryaj, ou anvi marye, ou anvi fè vi w, ou anvi yon timoun, ou bezwen gen yon timoun. Men, se vre, yo poko nan men w. Men, comptez les bienfaits de Dieu. Mets-les tous devant tes yeux, tu verras en adorant combien le nombre des grands. W ap wè tout sa Bondye fè pou ou yo, yo plis ke sa w ap atann nan men Bondye a. Sa ke w mande Bondye a, li pa anyen. Bondye fè plis ke sa. Ebyen, kòmanse antre nan lwanj. Kòmanse di Bondye mèsi. W ap wè sa k devan w lan, ou p ap wè l ankò. Pòl ak Silas, lè yo te t ap fè lwanj Bondye, lè prizon te sekwe, se chenn, wi, k te nan pye yo, se chenn, wi, k te nan men yo. Epi mwen menm ansanm avè w, nou toujou konprann lè pou nou fè lwanj Bondye, se lè tout bagay prale byen. Se lè nou gen bèl machin. Non, men dabò, nou dwe fè lwanj Bondye, menm si sa nou mande Bondye a nou poko wè l, menm si nou poko jwenn li. Men, ann nou fè yon retwospeksyon. Ann nou gade sa Bondye fè deja yo. Paske, sa l fè deja yo, li plis ke sa n ap tann nan men Bondye a. Bondye fè plis ke sa. Nou dwe di Bondye mèsi. Bondye merite l. Dabò, premye rezon nou ta dwe di Bondye mèsi, nou ta dwe di Bondye mèsi pou sa li ye nan lavi nou. Paske, gen otè ki chante ki di, Jezi se tout bagay pou mwen. Jezi se tout bagay pou ou. Li pa sèlman ka ba w machin nan, li pa sèlman ka marye w, li pa sèlman ka ba w pitit, men li ba w le salut. Le salut ou pa ta ka achte. Èske yon segond ou konn pran tan pou di Bondye mèsi pou le salut? Èske w konn di Bondye mèsi dèske li ba ou de men? Èske w konn di Bondye mèsi dèske li ba ou de pye? Pafwa nou konn di, A, ti sa yo twò piti. Ebyen se nan piti a pou kòmanse, epi pou Bondye agrandi l pou ou. Tout sa ou wè ki pi piti, ou wè ki pa ta reprezante anyen nan zye w, sonje di Bondye mèsi pou sa. Sonje di Bondye mèsi pou cheve w. Sonje di Bondye mèsi menm pou zong ou. Paske gen moun nan lè sa, zong yo se rete yo rete, y ap pouri, y ap sot tonbe. Sa yo pa janm ka rete nan men yo, men ou menm paw yo la. Gade, dwèt ou toujou la. Zòtèy ou yo toujou la. Bouch ou anfòm, nen ou anfòm. Sa ou wè ki pa reprezante anyen. Pran le tan, pran le swen, gade yo. A chak fwa ou gade yo, epi di Bondye mèsi. Sa ap fè Bondye plezi. Sa ap fè Bondye fè plis bagay pou ou toujou. Wi, sonje di Bondye mèsi, paske Sòm 50, vèsè 23 di, lè yon moun chonje di m mèsi pou tout bagay, se lè sa a li fè lwanj mwen. Pa tann machin ou mande Bondye a, pa tann se lè sa, se lè Bondye ba w machin nan pou di Bondye mèsi. Men kòmanse fè lwanj Bondye pou tout bagay. Wi, salmis lan di, lè yon moun chonje di Bondye mèsi pou tout bagay. Alò se pa paske l poko ba w machin nan, ebyen pou twouve ou pa ka fè lwanj Bondye, ou pa ka di Bondye mèsi. Li di pou tout bagay. Li pa di pou yon bagay, li pa di pou yon kay, men di Bondye mèsi pou tout bagay. Sa vle di, menm si sa m ap mande Bondye a m poko jwenn li, gen rezon pou m di Bondye mèsi. Gen rezon pou m di Bondye mèsi. E dezyèm bagay m ta dwe di Bondye mèsi, se lefè ke mwen ap respire, mwen gen lavi toujou. Paske yon mò pa ka fè lwanj Bondye. Yon mò, li pa ka pale pou Bondye. Men sèlman lefèt ke m ap viv, m ap respire, m dwe di Bondye mèsi. Glwa a Jezi. Nou pral apwoche devan twòn Bondye avec des mots de remerciement. Nou pral di Bondye mèsi. An nou fè w mete de kote, ebyen sa nou t ap mande Bondye nou poko jwenn nan. E toutotan w ap fikse sa w ap mande Bondye wè w poko jwenn nan, w ap santi kòmsi poko gen rezon vre pou di Bondye mèsi. W ap santi w bare kòmsi pa gen mo vrèman pou di Bondye mèsi. Men, fon retounen dans le passé. W ap tèlman jwenn bagay pou di Bondye mèsi, ebyen, ti lè midi sa p ap sifi. W ap rive yon lè ou p ap jwenn mo ankò pou di Bondye mèsi. E gen yon otè ki chante ki di menm si m ta fè pyebwa yo sèvi plim, lanmè a sèvi lank pou m ta kòmanse ekri lanmou Bondye, tout ta fin pase. Pyebwa yo ta fini, lanmè a ta seche, men jamè m pa t ap janm fin jwenn mo pou m di Bondye mèsi. Pa fikse, ebyen, rekèt ke w gen devan Bondye ki poko egzose a, men tounen dèyè. Gade lakwa. Amèn, alelouya. Fon leve zye w gade lakwa. Gade Jezi sou kwa a, ebyen, san l k ap koule pou ou. Gade de men yo ki te kloure pou ou. Gade pye l yo ki te pèse pou ou. Gade kòt li pa lafwa, tout se pou ou. Gen rezon pou di Bondye mèsi tande. Pa kite satan k ap mete nan tèt ou pou l fè w konnen, ebyen tann dat w ap priye Bondye w ap mande l yon bagay li poko ba ou l pa gen rezon pou di Bondye mèsi. Leve kanpe nan lè midi sa. Nou pral bay ènmi an yon souflèt, nou pral fè l konnen gen rezon pou n di Bondye mèsi. Amèn. Wi, gen rezon pou di Bondye mèsi. Amèn, alelouya. E menm jan David t ap di nan Sòm 103, Senyè, kite m di Senyè a mèsi, kite m di Seyè ki pa tankou tout moun nan mèsi. Wi, Seyè, nan lè sa a nou apwoche devan twòn ou. Non, se pa David, nan lè sa, ki vle di w mèsi, men se mwen menm. Men se chak grenn oditè, oditris nan lè sa, ki apwoche devan twòn ou, avèk de men anlè, avèk dlo nan zye. Nou santi, Seyè, nou engra anpil. Seyè, pou sa w fè pou nou, nou engra anpil. Wi, nou engra anpil, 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 Seyè. Nan lè midi sa, nou pa ta dwe jwenn mo pou nou di w mèsi. Menm jan avèk David, ebyen, nou prezante devan twòn ou, nou vle di w mèsi. Nou pa vle, Seyè, pou anyen mare bouch nou. Nou pa vle anyen nan monn sa a ta anpeche nou di w mèsi, e kèlkeswa sa k ta prezante devan nou, Seyè, nou pa ka konpare l avèk sa ke w ye pou nou. Dabò, nou vle di w mèsi pou sa w ye pou nou. Seyè, sa w ye pou nou se yon bagay ki enkonparab. Menm jan otè a chante, Jezi se tout bagay pou mwen. Wi, si yon moun ta mande kisa w ye pou nou, nou pa, nou tèlman pa ta ka konpare w ak anyen, nou t ap sèlman di, Jezi se tout bagay pou mwen. Ou se tout bagay pou nou, Seyè. Sa manman pa ye pou nou, ou se, se sa ou ye pou nou. Sa papa pa ye pou nou, se sa ou ye pou nou. Sa yon madanm pa ye pou nou, se sa ou ye pou nou. Sa yon mari p ap janm rive ye, se sa ou ye pou nou. Paske w se lavi etènèl nou. Gloire à Jésus. Mèsi Seyè. Ou se lavi nou. Gloire à Jésus. Salmis lan di nan Sòm 100, nou tout ki rete sou latè chante pou Bondye sitèlman nou kontan. Fè sèvis pou Seyè ak kè kontan. Wi, Seyè, nou vle manifeste rekonesans nou anvè ou menm nan lè midi sa. Nou vle di w mèsi, nou pa dwe janm bliye sa w fè pou nou. Nou pa dwe janm bliye byenfè ou fè pou nou yo. Salmis lan di antre nan tanp pou nou di w mèsi, kote ki apa pou ou a. Seyè, nou pa gon tanp kote n ap antre pou nou di w mèsi, men kote nou ye a, nou vle pouse des cris de remerciement. Kote nou ye a Seyè, nan mezon, nan travay, nan tren, kèlkeswa kote nou ye nan lè midi sa, nou vle di w mèsi, paske w se tout pou nou, ou se lavi nou, ou se jwa nou, ou se bonè nou, ou se reyisit nou Seyè. San ou menm kisa nou t ap fè? Seyè, san ou menm kisa nou t ap ye? Kisa nou t ap devni? Ki tip de moun nou t ap ye? Nan ki plas nou t ap ye kounye a? Nan ki pozisyon nou t ap ye kounye a? Seyè, si w pa t la, kisa nou t ap fè? Byen petèt nou t ap nan mòg kounye a. Byen petèt, kounye a si yo t ap pale de nou, yo t ap mete defen devan non nou, Seyè. Men gras soit rendue à Dieu, notre Dieu règne encore. Seyè, nou di w mèsi dèske malgre eta nou, ou pa janm bouke avèk nou. Lè nou vin kote w, ou resevwa nou. Lè nou vin kote w, ou pa repouse nou. Ou pa di ni two ta, ou pa di n an reta. Men a chak lè, a chak moman, a chak segonn nou vin kote w, Seyè, ou toujou prè pou resevwa nou. Seyè, nou santi langaj nou pa sifi. Sa nou ta dwe ba ou pou tout byenfè w anvè nou, pou tout sa w fè pou nou, kisa nou ta ba ou, Seyè? Menm jan nou sot li, salmis lan di, kote w ap pale, ou di, ou pa manje kabrit, ou pa manje bèf, ou pa bezwen bwason nan men nou, men sèlman sa w mande nou, se fè lwanj ou. Ebyen, Seyè, nou vin di w mèsi. Seyè, yon remèsiman ki soti nan fon kè nou. Wi, nou vin di w mèsi pou sa w ye pou nou, mèsi pou sa w fè pou nou. Jouk nou menm tou, Seyè, nou pa kouche sou kabann lopital. Kovid pa pote nou ale. Jouk nou menm tou, Seyè, n ap viv toujou, nou nan levanjil toujou, nou gen de men toujou, nou gen de pye toujou. Seyè, kisa nou fè pou sa? Nou pa travay pou sa. Nou pa merite sa, Seyè. Men piske w di, ebyen ou rele Dieu de grâce, ou fè gras a moun ke w vle, lè n ap gade jouk nou menm tou, nou jwi de gras ou. Jouk nou menm tou, Seyè, pami moun ke w fè gras yo, ou konte nou ladan, ki moun nou ye? Nan ki fanmi nou soti? Ki ran sosyal nou? Seyè, poukisa se nou? Nou pa anyen. Pouki se nou chwazi? Pouki se nou, Seyè? Seyè, kisa nou ta ba ou pou tout byenfè ou anvè nou? Nou pa gen anyen pou nou ta ba ou. Men tanpri, Seyè, reswa favorableman pawòl de remèsiman sa yo k ap soti nan bouch nou an. Resevwa yo pou nou, Seyè. Yo soti nan fon kè nou. Wi, nou fini pa reyalize, Seyè, ou fè anpil pou nou. E sa ke ou fè pou nou yo, amèn, alelouya, avèk sa ke n ap atann nan men w, sa ke n mande w nan priyè nou yo, sa ke ou fè pou nou yo, yo pi plis. Glwa a Jezi. E menm si nou poko wè fizikman sa ke n mande w yo, sa pa ka anpeche nou di w mèsi. Paske w merite sa. Ou travay pou sa. Ou kreye nou pou n louwe w. Nou pa ka pa louwe w. Se pa lefèt ke sèlman nou mande w yon bagay ou ban nou l pou n toujou prè pou n di w mèsi. E menm si w pa ta ban nou l, nou dwe toujou prè pou n di w mèsi. Paske, amèn alelouya, se pa sa w pral ban nou an k apral fè w merite pou nou di w mèsi. Men Seyè, ou te merite l davans. Amèn alelouya. Ou te merite l davans. Paske sa ke n mande w la, li pa anyen devan sa ke w fè pou nou deja. Sa ke n mande w nan priyè nou k ap fè dlo koule nan zye nou an, li pa anyen devan sa ke w fè pou nou deja. Machin ke n ap tann nan men w, nou panse se li menm pou ban nou l, ebyen ki pou fè nou sispann pran imilyasyon, li pa anyen devan lanmò onte ke w te pran pou nou sou bwa Kalvè. Sa vle di depi davans, ou te merite lwanj paske w travay pou sa. Seyè, ou envesti nan nou pou sa. Nou pa gen mo. Men tanpri, resevwa remèsiman nou yo nan lè midi sa. Seyè, n ap mande w tanpri. Ede nou pou nou pa janm prezante devan w kòm yon moun ki engra, kòm yon moun ki toujou bliye sa w fè pou nou, menm jan avèk pèp Izrayèl, w ap pran swen yo nan dezè la. Men kan yo rive, a chak fwa yo rive nan yon pozisyon, ebyen, yo bliye, memwa yo kout, yo bliye Bondye k ap mache ansanm avèk yo a. On moman, yo gentan mande Aawon, ebyen, fè yon vo dò pou yo, pou yo adore. On moman, yo gentan di Moyiz, ebyen, èske se paske w te bezwen, ou menm ak Bondye la, nou vin mouri nan dezè la? Yo toujou bliye sa w fè pou yo. Lanmè wouj ke w fann devan yo a. On moman, yo bliye tout sa w fè pou yo. Jan w fini avèk pèp Amalesit pou yo. Jan w goumen pou yo. Jan w pote yo nan men. Jan w mache avèk yo lannuit sou fòm yon dife. Jan w kouvri yo lajounen sou fòm yon nwaj pou solèy pa fini avè yo. Bagay ki nan pye yo pa t janm fini. Rad sou yo pa t janm ize. O, Seyè! Pa kite nou rive nan yon nivo konsa. Pa kite nou rive nan yon nivo parèy konsa, pou lespri nou kout. Pou yon segond pa ka manje nou, fè nou gentan bliye tout jan w te konn pote nou sou men, jan w travèse vale ansanm avè nou, jan w travèse lanmè ansanm avè nou, jan w pote nou sou men, jan w kraze sèkèy pou nou. Seyè, ede nou. Mèsi, Seyè. O non de Jezi. O non de Jezi. Mèsi, Seyè.